e ki ap fè aktyalite jodi a, e m deside pote yon ti eklèsisman pou moun ki pa t vrèman konnen nan ki kontèks emisyon sa t ap fèt. Premyèman, m ap ekskize mwen a Pastè Blaze e a madanm ni, ansyen madanm ni, pou sa ki rive a, sou sa k ap di yo. E se yon emisyon ki gen pratikman plis ke anviwon 1 an depi l fèt. E jodi a, gen yon ekstrè k ap tounen an boukl sou rezo sosyo yo ki ap fè moun konprann mwen enpe diferan de jan m pa swete. Mwen eskize m paske sa ide k pase nan videyo a, se pa t entansyon mwen, se te yon blag ke m t ap fè avèk Pastè Blaze, ki jeneralman fè blag avè m. M ap raple nou ke Pastè Blaze travay nan Magic 9 alepòk, te travay nan Magic 9 alepòk, e Guy Wewe travay nan Visa FM, e Magic 9 avèk Visa FM se yon mi ki separe de estidyo yo. Donk, mwen te konn fè emisyon m chak aprè midi, e lè Blaze ap fini, ap fè emisyon l, mwen m fini a 9 è, Blaze kòmanse a 9 è, m toujou pase nan Magic 9, lè emisyon te konn fèt, fè blag. Blaze se yon nèg ki fè blag, dayè nou ka wè misye trip sou anpil moun. E se nan menm lojik sa m t ale, m al fè trip la avèk misye, konesan ke misye se yon blagè, misye renmen trip sou moun, mwen si m fè trip la avè l, li p ap fache. Malerezman, se pa konsa l sonnen jan m te vle a, li pa sonnen konsa, li sonnen bad. Petèt si n te tande tout emisyon an, n te ka konprann kontèks. Mwen menm, lè m ap retande ekstrè a, sa fè m mal, m pa t panse si l te sonnen bad konsa. E m p ap ban nou manti, m pa ka, m pa fin gade l. M pa fin gade l paske se pa sa m te vle. Se pa sa m te, m wè ekstrè a, m kòmanse gade l, m pa fin gade l. M pa menm konn gade yon minit ladan l. E sa k fè m pa fin gade l paske sa m tande a, se pa sa m te vle fè pase. Se pa nan sitiyasyon sa m te vle met Pastè Blaze a madanm ni. Se pa t sa entansyon m. E mwen ekskize m oprè de misye, oprè de madanm ni, oprè de ou menm, e ki petèt ekstrè sa choke pa rapò a sa w panse de mwen, pa rapò a sa w konnen m. Wi, sa w panse yo, se sa. Pa de videyo a, apa, m panse videyo sa a twò piti pou rezime kiyès mwen ye. Gon pakèt lòt bagay ke m fè pandan tan karyè m, oubyen lòt atis ke m resevwa ki fè nan tèt pa w m gen valè. M pa panse ke grenn videyo sa a ka fè w retire estim oubyen apresyasyon oubyen wè m yon lòt jan. Li twò piti paske raple w sa k te fè w apresye m nan te plis ke yon grenn videyo. Se te plizyè videyo. E se nan optik sa a, mwen vin la pou m di Pastè Blaze ekskize. E jan m te di l deja an prive, depi lè emisyon an te fini, paske misye te rele m, li te di m sa. Depi aprè emisyon an, misye te di m, monchè w blaze m devan madanm mwen, bagay sa yo, m pa t kontan. M di, monchè, se pa t entansyon sa. M dezole. M te di misye sa deja, e misye te fache, e m pa t, mwen m pa t pran dimansyon sa, paske m pa t janm regade emisyon an ankò. Dayè, m pa t janm regade l, menm ekstrè, m pa menm kwè m te met, ou kwè m te met ekstrè sa sou YouTube, bon, m pa menm sonje menm. M pa t regade l. Donk, ankò yon fwa, ekskize m. Men ban m eksplike n nan ki kontèks emisyon an fèt. Emisyon an fèt nan kontèks kote ke Blaze vin nan toune medyatik avèk ansyen madanm ni, epi mwen menm m ta pral fini emisyon m. M ta pral fini. E se yon nèg ke nou trè, tèlman gen trè bon rapò, lè l te nan Magic 9, nou toujou ap trip ansanm, e pale ansanm. Mwen, misye di m, yo, Guy Wewe, pran madanm mwen pou mwen, m di, ah, Blaze m fini, m di, kòm se ou, ou pa t menm gen envitasyon, m ap resevwa w kòm se ou. E mwen te resevwa Pastè Blaze. Donk, m sonje misye te mansyone sa deja nan yon videyo ke m te kòmante. E misye te deside di, ah, ou te blaze m devan madanm mwen. M te bay misye yon repons, e tout repons ke m te bay misye, misye pa t janm, janm, janm eseye fè back and forth avè m, paske tout sa m te di yo se verite. Pastè Blaze konn pakou m, Pastè Blaze konn tout sa m fè nan radyo. E piske pou avoir été à Magic 9 pendant un certain temps à Visa FM, misye konn tout bagay de mwen. Misye konnen m pa yon nèg ki mechan. E moun ki fè entèvyou avè m jeneralman konnen m pa mechan. E se te pa sa objektif mwen. M pa la pou m rann moun mal alèz nan emisyon m. E sa k fè m mal plis paske tout emisyon m fè yo, emisyon yo pa la pou sa, pou m rann moun mal alèz, pou m rann moun pa anvi tounen ankò. Non, se yon konvèsasyon n ap fè pou n chèche verite oubyen enfòmasyon sou de bagay. Donk, m te vle di nou sa. E ankò yon fwa, m vrèman dezole. E.